frères et sœurs, amis dans le Seigneur, que la paix de Dieu vous soit donnée. Bonjour, bonsoir, sa depan de lè w ap gade videyo a. Ou konnen ou sou chanèl pa w la ki se Vérité à pas caché. Nou di w mèsi pou ou menm ki toujou ap soutni nou avèk chanèl la, ou menm ki toujou ap gade videyo nou yo, pataje l e fè de moun tande mesaj la, nou di w mèsi pou sa, ke Bondye pa manke kontan. Ebyen jodi a nou pote yon konsèy pou ou, pou ou menm ki vle dekouraje, pou ou menm ki pa wè sa pou fè ankò, pou ou menm k ap rele nan pye mèt la men w wè li pako reponn ou. Ebyen jodi a nou pote yon konsèy pou ou. Se pa yon meditasyon nou vin fè, nou pote yon konsèy pou ou. Ebyen, ou menm k ap tande m nan minit sa, ouvè Bib ou ansanm avè m, se nan Mak chapit 5, vèsè 35 rive nan vèsè 42. Mak chapit 5, vèsè 35 rive nan vèsè 42. M ap li pou ou. Jezi t ap pale toujou lè kèk mesaje soti kay chèf sinagòg la vin di li, Pitit fi w la mouri. Ou pa bezwen deranje Mèt la plis pase sa. Men Jezi pa t okipe sa yo t ap di a. Li di chèf sinagòg la, Pa pè, sèlman met konfyans ou nan mwen. Li pran Pyè, Jak ak Jan, frè Jak la, avèk li, li pa t pèmèt lòt moun suiv li. Lè yo rive kay chèf sinagòg la, Jezi wè yon bann moun ki t ap fè gwo eskandal. Genyen ki t ap kriye, lòt menm t ap plede rele. Li antre nan kay la, li di yo konsa, Men, poukisa tout bri sa a? Poukisa tout rèl sa yo? Tifi a pa mouri, se dòmi l ap dòmi. Yo tonbe pase l nan betiz. Lè sa a, li fè yo tout sòti. Li pran papa ak manman pitit la ansanm ak twa disip li yo sèlman. Epi li antre nan chanm kote pitit la te ye a. Li pran men li, li di, Talita koum, ki vle di, Tifi, mwen di ou leve. Menm lè sa a, tifi a leve, li pran mache, li te gen 12 an. Se pa ti sezi moun yo te sezi lè yo wè sa. Men Jezi pase yo lòd sevè pou yo pa t kite pèsonn konn sa. Apre sa, li di yo, Bay tifi a manje. Bondye beni w. Konsèy nou pote pou ou jodi a, se pou ou menm ki vle dekouraje. Ebyen, jan nou wè l la, jan nou tande l, levanjil Mak la, ki se youn nan kat evanjil sinoptik yo, ebyen, Jezi, nan ministè pastoral li, li te fè gwo mirak sa. Li te fè gwo gerizon sa. Ebyen, konsèy mwen pote pou ou jodi a, sa w wè k devan w lan, Bondye ka fè l. Baryè ou wè ki klete a double kle, a triple kle devan w, ebyen baryè sa, Bondye gen kle yo nan men li. Ebyen, ou menm k ap sèvi Bondye, ou menm k ap rele nan pye Mèt la, pa dekouraje paske Bondye, Bondye ka fè l. Li ka fè l. Li te fè l, l ap fè l e l ap kontinye fè l. Nan sitiyasyon w ye a, nan pwoblèm ou ye a, nan tribilasyon w ye a, manman w pa ka konprann ou, pitit ou pa ka konprann ou, zanmi w abandone w, fanmi w abandone w, ebyen mwen di w, se Bondye ki konn bay fanmi. Se Bondye ki konn retire moun nan tribilasyon. Se Bondye ki konn retire wont devan moun. Ou menm ki vle dekouraje, men tèks m sot li a, li mande w pou ensiste nan pye Mèt la. Moun yo t ap di, O, pitit ou a fin mouri, ou pa bezwen ap anniye tèt Mèt la. Men non, li te kontinye rele. Li te kontinye rele Jezi. Ebyen, ou menm, pa kite pawòl moun ap di fè w sispann rele nan pye Mèt la. Se li ki konn delivre. Se li ki konn sove. Mwen di w rete nan pye Mèt la. Rete la, ou menm ki sou kabann lopital. Fè lwanj Mèt la. Paske se yon temwanyaj l ap ba w. Demen, pou lòt moun ki sou kabann lopital yo, pou ka al pale avèk yo, pou al temwanye grandè Bondye. Bib la di nou, moun ki mouri pa fè lwanj Bondye ankò. Moun ki al kote mò yo ye a pa fè lwanj Bondye ankò. Ebyen, ou menm ki sou kabann lopital la, ou menm ki gen lafwa nan Bondye, ou pa ka mouri la a. Ou menm k ap sèvi Mèt la, li gen yon wout li pral ouvè pou ou. Ou menm, depi piti, w ap mennen ministè w jiskaske w granmoun. W ap ye tout kote w prale, ebyen Bondye pral fè yon lòt bagay pou ou. Li pral fè yon lòt mwayen de transpò pou ou. Ou menm ki te apye, ou pral kòmanse pase sou moto. Ou pral kòmanse pase sou machin. Pase Mèt la kanpe avèk ou. Konsèy mwen gen pou ou, kenbe pye Mèt la. Rete nan pye l, rele l, kriye nan pye l, ajenou nan pye l. Yon jou kanmenm l ap delivre w. Pase Labib di nou, poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou li soti wont. E Labib ankò di nou nan Lesom 50, le vèsè 15, Lè nou anba tray, rele m, m a delivre nou. Ebyen, ou menm ki anba tray ou ye a, rele Bondye, rele Mèt la, se li ki ka delivre w. Se li ki Bondye, li gen pouvwa. Pa konfye w nan lèzòm zanmi m. Pa konfye w nan imaj taye. Pa konfye w nan boul wòch, men konfye w nan Jezi. Li te fè tifi jadiyis la leve, ebyen ou menm tou, li ka retire maladi sa. Li te fè pitit la leve, ou menm li ka ouvè baryè ki devan w lan. Li te fè pitit la leve, ebyen ou menm li ka retire wont ki devan w lan. Li te fè pitit la leve, li menm li ka retire desepsyon ki devan w lan. Pale mal y ap di w yo, Bondye ka retire yo. Se li ki gen pouvwa. Li gen pouvwa pou l kraze, pou l konstwi. Ebyen Bondye ka fè l. Mete konfyans ou nan li. Paske li se Bondye. Li se alfa, lomega, kòmansman e lafen. Met konfyans ou nan Bondye. Se li ki sèl mèt, se li ki konn delivre. Konsèy mwen gen pou ou, ou menm ki vle dekouraje, ou menm ki wè de maladi ap prezante lakay ou, ou menm ki wè de sèkèy k ap prezante lakay ou, ou menm ki nan lopital, y ap prezante w de vaksen ki pa bon pou ou, ou menm ki pa ka manje, ki pa ka bwè, ou menm ki gen pitit ou ki pa ka al lekòl, ou menm ki nan travay ou yo revoke w, enben sa m pote pou w jodi a, rete nan pye mèt la. Rete nan pye mèt la, li ka delivre w. Paske se li ki konn delivre. Si l te fè tifi a leve, ebyen ou menm, se pa ti pwoblèm sa ki devan w lan li pa ka fè. Non l ka fè l. Met konfyans ou nan Bondye. Met konfyans ou nan Mèt la. Mwen pot konsèy sa pou ou. Rete nan pye Mèt la. Rete nan pye Mèt la. E ou menm, w a wè grandè Bondye. W a wè grandè Bondye. W a wè temwanyaj li va mete nan bouch ou. Pou w al pale pou lèzòt yo. Pou yo konvèti. Ou menm k ap travay pou Bondye, kontinye travay. Kontinye rete nan pye Mèt la. Depi w zanmi Bondye, zanmi a, Bondye ap zanmi w tou. Rete nan pye Mèt la. Paske se li ki konn fè wout. Se li ki konn gide. Se li ki konn fè chemen. Kote ki pa gen chemen. Se li ki konn fann lamè an de. Se li ki konn fann rivyè an de. Se li ki konn leve moun mouri. Se li ki konn geri moun malad. Rete nan pye Mèt la. Li ka fè l. Ti sa ki devan w lan, li ka fè l. Rete nan pye Mèt la. Se konsèy sa mwen te pote pou ou jodi a. Ke Bondye kapab beni w, ke l kapab kouvri w, ke l kapab retire baryè sa. Men ou menm, Bondye ap voye benediksyon. L ap beni w, l ap fè tout bagay sa yo pou ou, men yon sèl bagay ou bezwen fè, rete nan pye Mèt la. Ke Bondye kapab beni w. Ou menm ki tande mesaj sa, fè li pase. Fè lòt zanmi w ki tande l. Moun ki nan lopital yo, moun ki pèdi travay yo. Bondye gon lòt plan l ap fè pou yo. Yon pòt fèmen, mil pòt ouvè ankò. Ke Bondye kapab fè wout avè w. Rete nan pye Mèt la, rete nan pye Mèt la, jiskaske li va vini pou li sove ou anba plan mechan ap fè pou ou yo. Ke Bondye kapab beni w. Rete nan pye Mèt la, o non de Jezi. Amèn.